ap salye sekretè Deta a la kominikasyon. M ap salye direktè jeneral ministè de lagrikilti. M ap salye tout manm laprès ki la a. Sa ki eksplike prezans nou la jodi, maten an, se pou enfòme tout popilasyon an, sitou elvè yo. Nou konnen elvè yo pa Pòtoprens, elvè yo se andeyò yo ye. Ke lafyèv kochon ki pote non pès pòsin afrikèn, li nan peyi dominiken ki se peyi vwazen an. Nou poko dyagnostike prezans maladi a ann Ayiti jiska prezan. Donk, mwen repete, nou poko dyagnostike prezans maladi a nan peyi Dayiti. Mwen vle fè popilasyon an konnen ke pès pòsin afrikèn nan, se pa yon maladi moun ka trape, men li ka koze anpil dega pou elvè yo, paske nou konnen sa kochon an reprezante an tèm de ekonomi pou yo. Nan sans sa a, nou vle rasire popilasyon an ke gouvènman an an jeneral e ministè de lagrikilti an patikilye gentan kòmanse pran bon desizyon pou fè fas kare a gwo menas sa a. Ministè a gentan mobilize tout sistèm teknik ki gen konpetans nan domèn nan pou rapidman ogmante kontwòl sou fwontyè a, chache verifye si maladi a poko atake kochon ki bò isit, nan peyi bò isit, nan peyi Dayiti. Ministè Lagrikilti pa pou kont li. Li nan gwo batay, li nan gwo batay sa a, li a, li, li, nan gwo batay sa a, li pa t ka mennen l pou kont li. Se sa ki fè gouvènman an gen tan mobilize nan tout. Gouvènman an gen tan mobilize tout enstans, tout lòt ministè ki konsène, tankou ministè lajistis pou mobilize lapolis fwontalyè, ministè kominikasyon, ministè, nou gen ministè anviwònman, nou gen tout lòt ministè yo pou fòme sa yo rele yon task force o nivo entèvansyon ki dwe fèt yo. Donk, nou PM Ariel, Ariel Henry, reyini deja avèk manm gouvènman an pou gade ansanm ki pi gwo desizyon ki kapab pran pou soutni ministè lagrikilti konbat sa k dwe fèt. Pami desizyon yo, gen yon kominikasyon, yon komisyon entèministeryèl ki fèt, ki mete sou pye e ki genyen ladan l tout lòt ministè m sot di la yo, kolektivite teritoryal, sekirite ak sekirite piblik, afè etranjè, jan m sot di talè a la. M ap mande popilasyon an pou yo pa panike, rete vijilan ak tout mesaj ki gen pou vini aprè yo. Nan kad kominikasyon ak mobilizasyon ki kòmanse fèt nan ministè lagrikilti, nou deja fè plizyè seyans travay sou entèvansyon ki dwe fèt yo. Se konsa, Mwen genyen ak mwen yon staff teknik, se de espesyalis ki travay, oubyen k ap travay nan zafè PPA. PPA se pès pòsin afrikèn. Se maladi sa a ki se yon fyèv ki atake kochon du côté de la République dominicaine. Donk, jiskaprezan, nou menm, nou poko detekte maladi a bò isit. M ap mande popilasyon an rete tèt frèt, pa kouri tande nenpòt enfòmasyon pou nou panike. Nan kad kominikasyon ki kòmanse fèt pa ministè de lagrikilti, nou deja fè plizyè seyans travay. Ministè agrikilti konte sou patisipasyon tout moun pou nou kapab rive limite dega, limite tou dabò detekte maladi a pès la bò isit, si l poko rantre pou nou, si l ta deja rantre pou nou kontwole l, e si l poko rantre pou nou mete kote rive kontwole l. Mèsi anpil ak n ap di mèsi anpil ak Premye Minis la pou tout sipò gouvènman repiblik la. Mèsi anpil ak Ministè Lakilti ak Kominikasyon pou planifikasyon ak òganizasyon pwen laprès la. Mèsi anpil tout manm laprès ak tout lòt patisipan yo. Etandone ke nou gen tout ekip teknik ministè a ki la, N a pral pase youn nan teknisyen ki etidye pou sa menm, zafè pès pòsin afrikèn, ki se doktè Haïm Corvil. Mèsi.